Tout zanmi, fanmi Enfo Nou, kòman nou ye? Se yon plezi pou Enfo Nou antre lakay ou pou l pote ba ou bon jan enfòmasyon. Ebyen, Enfo Nou li menm, li pap dòmi, li lanse dwòn ni toupatou pou li kapab chèche enfòmasyon pote ba ou nan bon ti mamit. Jan ke w ap gade dam sa li menm ap pale a lam o zye, ou ta renmen konnen kisa li genyen. Ebyen, rete jiska lafen videyo an pou kapab konnen kisa k ap pase nan videyo sa. Si toutfwa ke ou potko abone ansanm avèk chanèl Enfo Nou, pwofite fè sa pou w pa rate pyès notifikasyon. Aktive ti klòch lan pou se youn nan moun ki resevwa notifikasyon Enfo Nou an premye. Ebyen, medam e mesye, e kòmantè yo li enpòtan, lèse kòmantè pa w anba pwòp videyo sa. E m ap pwomèt ou ke ou pap regrèt difèt ke ou ret gade videyo sa, paske se yon videyo ki fè moun kriye anpil, li vrèman tris. Depi w gad videyo sa, monchè, ou pap ka sipòte, w ap wè. Menm ou menm si w poko kite peyi Dayiti, se paske ou poko gen mwayen nan men w, men le moman ke ou gen mwayen nan men w, w ap kite Ayiti. Kwè m si nou vle, medam e mesye, si peyi Dayiti li menm li jwenn viza, l ap derasine tèt li kote li ye an pou l al plante l nan yon lòt peyi, paske menm li menm li p ap santi li alèz nan pozisyon ke li twouve l la. Ebyen, an nou swiv ansanm kòman videyo sa li menm li t ap dewoule atravè dwòn nou ki anlè li menm, nou jwenn tout enfòmasyon. Frè m, a wè sa e chen ale lage dèyè. Tizo, Tizo pa bandi, Tizo nan dese tè, Tizo pa konn vòlè. E chen a yon bann lapolis dèyè l. Atò ki nan peyi n ap viv pou e chen ale, pou yon moun nonmen lapolis, pou e chen ale, pou l pran l, pou l tire l, pou l boule l. Men e chen ap pwomennen boule kay, pou e chen gon pi lakay li a, pwomennen tiye moun, lage ladan l. Pi a yon jou, nou pa ka jwenn kò a. Kote sa prale? Sa prale anmwey! Anmwey! Pou mande sekou! Anmwey! Di nou non, kiyès ki Echenn nan? Kiyès ki Echenn? Alias Echenn! Oh, m tande Echenn nan Mandela! Mandela! Sa l ye, sa l ye nan zòn nan? Bandi l ye! Bandi l ye, on lè l ye! Travay sa! Men kisa li ap fè nou menm? Sa l ye? Bon mennen tiye moun, boule kay moun, al lakay moun, li bay matant papa m bal, li bay Mackenson katouch, 7 katouch, men li bay matant mwen katouch. Aprè si nou pa gen kote pou n al pote plent. Wè kote bal la pase, li konn wè, li konn men wè, li konn la, lè fini soti la. Bal, on bal ou te pran la? Wi. Kiyès ki te ba w bal la? E nan sit la yo vin tire m. Fon ti pale avè nou non, di non, e bal ou te pran, ou vle di yon bagay? Wi, bal. E nan mawon li ye wi. Yo vin tire m. Yo boule kay mwen. Yo vin tire m lakay mwen. M se pitit li. Se pitit li. Nou nan zòn nan. Moun yo gen gwo moun k ap ba yo zam. Yo fè moun yo kite zòn nan nèt. Depi lè moun sa yo vin nan zòn nan, nou t ap viv pezibleman. Depi lè moun sa ap vini, nou di m p ap ka viv a moun sa, paske moun sa kote yo rete a gè abitye fè. Yo teworize tout moun bò lakay yo, zòn Bouton. Yo vin rete isi a. Depi lè yo vin rete a, menm ti chemen nan vakans nou pa ka fè. Yo tiye moun Swason, yo tiye moun, yo koupe yon jèn gason, yo mete l anndan, pèsòn pa ka al pran l. Yo gen gwo zam nan men yo. Yo teworize, gon gwo bandi ki rele Echenn. Li gen lòt ougan avè yo k ap fè gwo maji, yo tounen dyab pou teworize tout moun anba galèt. Si w al anba galèt la nou konstate pa gen okenn moun nan zòn nan, tout moun vole kite zòn nan paske moun sa yo teworize tout pèp la. Epi y al sou radyo y ap tiye nou, y ap koupe tèt moun, epi y al sou radyo y ap toujou ap denonse nou. Men kounye a la gon jèn gason ki gen yon boutik devan, yo pran l devan boutik li, yo tiye l anndan, pèsòn pa ka menm al dèyè kò a. Paske depi nèg yo devan nan kan an, yo tiye misye la, lapolis, yo tiye nèg la nan men lapolis. Nan men lapolis yo tiye, menm san vole sou polis la. Nan men la, misye fè, lapolis fè entèvansyon pou sove misye. Pandansetan menm polis yo pa alabri, menm tout san nèg la vole sou polisye yo. Men moun k ap fè bagay sa yo, kiyès yo ye? Yon pakèt bandi ki ret nan kan an. Sa vle di nan kan an, yo vini aprè 12 janvye. Yo te la pou 3 zan. Lè yo vin a moun sa yo, nou di èske nou menm n ap ka sipòte moun sa yo? OIM, ONI ba yo, minustah bay 1 an sekirite sèlman. Depi 1 an, minustah deplase a, e konsa y ap teworize nou. Yo bat moun yo zòn, yo pa di anyen. Yo kòmanse bat moun yo, misye pa konnen e li ki chèf tout zòn nan, li gen pou pran tout zòn nan pou li nèt. Yo pran tè, yo ale yo moute sou tè moun Grando ki nan zòn nan. Yo moute sou tè a, moun sa pa ka gon ti gadyen ki t ap veye tè a, yo tiye misye gran jounen. Depi w pale, yo tiye w. Nou menm ki bò isi a la, wa n rete. Nou pa ka ret nan zòn nan. N ap tande youn nan sitwayen sa yo n ap pale la a sou Karayib maten an, ki fè kwè gen 2 gwoup gang bò isi an ki met tèt ansanm. Se pa vre. Youn nan kò gang yo se mesye Vitelòm, gen yon lòt ankò se Tizo. Se pa vre. K ap dirije l. Ki yo di se fas a fas k ap fè, se Pa gen fas a fas. Nèg yo, yo tiye yon premye jenn gason ki rele Ménès. Nou la, moun yo anlè yo pa ka sipòte bagay sa. Yo tiye yon lòt jèn, yon granmoun ki sot an Frans, ki vin pran, ki vin pran ti tan lakay li, rele Molèn, yo tiye l. Yon jèn gason kwaze avè l, li sèlman di l rekonèt moun zòn nan sèlman. Yo kwaze avè l paske l rekonèt moun zòn nan, yo tiye l san l pa konn anyen. Gon lòt eleman ankò ki ret nan zòn nan la a, yo kwaze avè l devan l pral mennen madanm ni lopital, yo kwaze avè l yo tiye l. Misye rele Robertson, yo tiye l. Sa vle di, nou menm ni zòn nan nou pa ka sòti. Depi wè w sòti rive sou chemen an la, menm yon ti spò m konn fè la m pa ka fè. Depi yo konnen w ret yon kote, ou te ret anba gade yon kote, yo swiv ou kote w ye a. Yo teworize n. Sa vle di moun sa yo, kote yo sòti a, sa yo fè pou lavi yo. Yo vin lage yo la, depi lè yo ap vin lage yo la, nou di nou, moun sa yo, nou tande nouvèl, kòman yo konn ap viv, èske n ap ka viv la? Yo di y ap bay sekirite. Yo pa ba nou sekirite a moun sa yo. Yo wè pa gen sekirite, tout sa yo fè, yo wè n pa ka reziste. Moun sa yo lonmen non yo a, se de moun k ap rele sekou avèk moun sa yo, piske depi w rele, mwen menm yo ka di m gang tou. Depi m rele, mwen k ap pale a la, demen se yo pral di m se gang. Paske m ap rele sekou. Moun sa yo se de notab zòn nan ki toujou, tout zòn gen yon moun ki pou di anmwey, pou rele sekou pou yo. Moun sa ap di a se moun k ap rele sekou. Moun nan pa galèt, yo pè pale. Paske yo tou anfas, anfas li yo. Paske yo konnen depi pa pale jodi a la, nou menm paske moun zòn nan la, yo konnen se fanmi nou k ap rele sekou a, yo teworize nou. Yo konn lòt moun zòn nan konnen nou yo teworize paske se fanmi, yo tou teworize, yo tou teworize yo tou. Sa vle di pèsòn pa alabri anba, lè moun yo gade yo pa alabri, oubyen kite zòn nan, vole kite zòn nan ba yo. Yo di yo vin la, yo vin pou bon, se nou pou kite tout zòn nan ba yo. Y ap pran zòn nan wè rive jiska Taba 49, se sa yo di. Isi a se 49 rive kote yo sòti a la. Yo di tout zòn nan pou yo. Dayè yo kòmanse pran tè nan zòn nan. Yo gen gwo don avè yo ki di depi yo pran tè y ap avè yo pou kapab gen gwo enterè. Alò gon sèten de Vila Alaska ki ap ba yo gwo zam pou te pou kanpe pou kanpe pou teworize tout moun. E yo gen gwo zam nan men yo. Men ki kote nèg sa yo sòti? Èske se te timoun yo? Yo pa timoun, e nou trè nan zòn nan. Nou natif natal nan zòn nan, e la. Wè granmoun sa a, grann li gen syèk 15 an. Li menm li menm li gentan gentan gen gentan gen 70 an nan zòn nan la. Mwen menm m pa gen lòt kote m konn ale la m ne. Tout grann mwen ki gen syèk 15 an la l fèt. M toujou poze l kesyon kote l sòti di l la. Depi l ap pale m istwa depi lè kako. Li ap ban m istwa kako. Mwen m konn istwa kako e pa nan liv. Sa liv la ban mwen sa grann mwen si li mwen ekri li viv li. Ok kounya moun sa yo soti boudon yon kote yo rele Dyobèl 1 Dyobèl 2 moun sa yo konn fè Dyobèl 1 tout tan lan gè a Dyobèl 2 moun sa yo gè gwo kèl gè yo konn ap fè di nou menm ti lepèp pa ka nou ka sipòte moun sa yo nou menm nou kanpe nou te gon komite nou te gon komite kanpe nou pa vle Paolo di nou yon ameriken ki rele Paolo di nou avèk nou san nou moun ap abite nan zòn nan kanmenm paske yo gon gwo deboulman yo menm yo prè pou ba sekirite yo pa ba sekirite vre yo lage moun sa yo pou detwi nou moun yo pa viv moun nou la depi depi. Gen prèske 3 mwa pa gen moun ka manje paske tout moun strese se kòd mare nan vant paske tout moun wè yo pa labri yo ka mouri a nenpòt jou alò ou panse yon moun e pa yon bon prizon moun yo mete nou la wi pa gen moun la ka sòti alèz la okenn kote non yo pa ka sòti paske yo konnen a tou moman paske moun stasyon moto la moun wè moto son anplwa li ye son anplwa li ye tout moun bon sou moto la devan la plizyè fwa yo vin okipe tout moun ak moto la chak nèg yo lè yo gade yo grangou yo oblije fon ti parèt tou piti pou kouri antre ankò pou yo ka jwenn yon bagay pou manje èske w konprann sa son vi. Epi yo menm ankò, yo menm yo pran radyo, yo ap di wi on peyi entelijan. Sa vle di gwoup ki t al pale radyo maten an, ou demanti sa yo t al di a? Demanti konplètman, paske pou sa yo pa di tèt moun nan okoupe dimanch la, yon okoupe a, sou sa ka kò a lanmè yo la, pèsonn pa ka antre al pran kò. Lapolis antre yo pa ka pran kò a, yo fè bak. Blende vini, blende a vini fè bak. Nou mande frè Chene pou yo arete l pou bay kò a. Yo gon polisye ki rele Romain avè yo. Se pou nou menm blende a te vini. Pou te vin pran kò a. Kò a te vin pran. Yo pa kapab. Paske te kou gwosè zam nèg yo tande k ap tire yo pa Yo gon polisye anndan rele Romain, yo gon M 50 nan men yo ki, epi yo tou gen lòt zam yo pran pòz yo vin bay zòn nan sekirite poutan manti zam yo vin ba nèg yo anba chal. Lè nèg yo tounen ale, lè gade wè kon zam yo konn tande yap tande. On ti moman polisye yo ale. Kisa nou menm abitan zòn yo konte fè pou nou bay tèt nou sekirite? Ebyen pou nou bay tèt nou sekirite, kòm e OIM ki te vin mete moun yo la, Ke yo pran bak ankò yo, y al depoze kote yo te pran l lan. Men kounye a, èske moun sa yo. Paske moun, nou pa ka afwonte yo. Èske moun sa yo sou kont OIM yo ye toujou oubyen sou kont Leta? OIM te konsey a Leta, OIM. Paske OIM pou l te vin mete l bò atè, tè Leta l ye. OIM te pale avèk Leta pou di y ap mete sa pou 3 zan. Kòm Leta li menm li an ti han lan, li poko leve moun sa yo, OIM li menm, OIM li menm pa ka parèt paske depi l parèt e gwo zam yo rale sou OIM. Menm yon reyinyon ap fè avè reyinyon pa ka fèt. Paske yo fè presyon sou li. Konprann? Yo fè presyon sou li. Chak moun ki pa, pa gen enstans ki pa anndan yo gen gwo zam nan men yo. Bon, yo te fè yon dezòd anndan. E gon dam yo bare wout antre lakay li. E dam nan rale, rele polisye vin pèmèt wout la ouvri. Yo fèmen polisye yo anndan. Se yon pil bakòp ki vin met polisye sa anndan. Yo bat polisye anndan. M mande, m di yo, si yo koupe tèt li, ban m kò a. Yo di, menm kò a pa ka ban mwen. E yo tiye misye pou biznis li, men kay misye. E kay sa ki kay misye, misye gen biznis atè a, nèg yo fè konbinezon, an nou mache devan biznis la pou n al devan biznis la montre nou, ann ale. Men pou sa yo fè konbinezon yo touye misye a. Men pou sa yo fè konbinezon yo touye l la. Men pou sa yo fè konbinezon. Li pa ka ouvè? Li pa ka ouvè. Kle a nan men yo. Yo pran kle a sou li. E chen avèk tout ekip li. Li vin avèk yon nèg ki rele, yon nèg ki rele, yon nèg ki rele, wi men, mega, mega kòb fè e chen a tout ekip li, a tout, a tout, yon patnè ki rele Claude. Se yon patnè ki rele Claude, a tout chen, yo pran misye devan, sou moto l ap vin nan biznis li. Nèg yo antre anndan avè l ansit la, lè misye, lè madanm ni rele m, madanm ni di m yo antre anndan avè l ansit la. M rale telefòn mwen, m rele Chen, m di Chen, pitit gason sa k nan men n nan, e pitit gason m li ye, li di m ke li pa ka bon mwen, l ap pran m komisarya l. Lè m al nan komisarya Pènye a, m vin avèk enspektè a, m di enspektè a ke se pitit gason m ki nan men nèg isit yo, ke al pran l pot ban mwen, enspektè a di m li pa ka pran l pot ban mwen, nèg yo gentan koupe tèt misye. Yo koupe tèt li, menm kò a, m mande yo, M rele yo nan telefòn ankò, m di Echenn, ou te fè, kòman ou koupe tèt misye ban m kò a, li menm kò a pa ka ban mwen. Li menm kò a, on nèg, menm kò a, li pa ka ban mwen. Komisè a Pènye a, e enspektè, komisè Petyonvil la, rele enspektè Pènye a, pou l di l al pran mesye yo anndan. Sa, Papouch remouri ankò. Papouch remouri ankò, enspektè a rele komisè a li di son bandi. Son vòlè yo tiye a. Mesye, gad yon peyi nap viv. Pou moun sot boudon 12 janvye, ba nou moun sa yo la, gad nan sa yo mete nou la, nou pa ka viv. Pa gen moun nan lakou a la, si w antre nan lakou Panfil, lakou Koma, pa gen yon grenn moun ki rete, tout moun ale kite kay yo. Poukisa? Poutèt yon gwoup moun. 12 janvye mennen ba nou. Nou pa ka viv. Pa gen tout moun al rete lòt bò larivyè, al rete Kwadèboukè, al rete lòt kote yo kite kay. Tout moun kite kay yo. Poukisa? Mesye, maten an. Non, la, la, la ou pa ka pase la. Maten an, y al nan Karayib, y ap bay manti. Si Karayib jwenn verite a, se pou Karayib rele mwen menm. Vin la, antre nan sit la, al tande moun sit yo. Antre nan lakou a vin tande moun, y a jwenn verite a. Y al bay manti maten nan Karayib. Yo di yo bay kont manti yo. Yo pranm silvouplè m di yo bonm kò a. Kòm nou koupe tèt li Claude pran Claude pran tèt la li di tèt la pou bwè kleren m di bonm rès la. Yo di yo pat ka ban mwen li. Sa pase dimanch dimanch a midi edmi. Kòman pitit gason lan rele? Li rele Papouch non ti non jwèt li rele Papouch depi l fèt. Misye rele Edwins Dieudonné. Non jwèt misye se Papouch. Premye pitit gason, misye fèt 81. Misye mouri, misye fèt 81. Ok, madanm, di nou non. Se. Mwen menm mwen se madan Papouch. Se pandan m la nan boutik la avèk mari m, epi li te kanpe yon moto a akote a, epi li an menm tan li te gen djògè sa sou li. Li rantre lakay la, li al retire, li mete yon bout jeans, epi toujou mayo a sou li, li di l pral kay papa l, Ti Moulen. Epi l pran moto a, l pran wout la dwat, l ale. E pandan l rive pi wo a, epi mwen menm m rantre m al pran bagay anndan, epi m tande po! Yon sèl po la m tande m kouri sòti. Lè m gade m wè yon foul moun ki gentan antoure lari an. Tout chèche m ap chèche gen kontwòl, m pa ka gen kontwòl sa k ap pase a. E nan fè ridikile pele gade gade epi m santi son moun y ap leve atè a. M di kèt, mari m nan fèk pati nan wout lan moute wi. M pran telefòn mwen m rele l. W ap wè menm telefòn li yo pran. Telefòn nan sone sone yo pa janm lese l reponn apèl la. E pandan li pa janm reponn m di epi sa k pase a se mari m ki nan men yo. Epi nan pede kirye m wè e kòmsi mayo a reflè a parèt m di wouyy se mari m tout bon wi. Epi m kouri m moute anlè. Lè m gade m wè tèlman gen gwo zam nan men yo, si m rive m ap mouri. Mwen retounen ba. Kote m ap retounen bak, m ap rele anmwey pote m sekou paske yo pran mari m. San menm tan, m rele yon frè m ki Pènye, paske mwen menm se moun Pènye, mari m nan e moun anba Galèt. Li di m, l ap pran nan komisarya pou l fè deklarasyon pou mwen. An menm tan m ap di sa, epi m wè bakòp Pènye a k ap parèt, m ouvè de bra m ba yo, m di, pote m sekou, paske mari m nan nan lari antanke yon biznisman, nou konn ap pase la nou wè l devan la, men l sou moto li pral kay papa l Timoulen, men anpil bandi sòti nan sit la, m tande pow, poutan se mari m nan yo pran, yo goumen avè l anpil, yo antre anndan. Men zam yo tèlman lou nan men yo, tèlman plen devan, bakòp la antre vrèman, m wè mari m nan k ap sòti, ki ap kouri men li pa tèlman gen fòs, paske l genlè gentan pran anpil kou epi l pran resevwa katouch, se pou l ta kouri sòti bakòp la pran l, polisye a pran l nan men pou l sòti avè l, men ant foul la anndan tèlman gen gwo zam lou nan men yo, bakòp la pa ka arive fè anyen, tèlman mari m nan gentan makònen polisye a pou sove l, sanben polisye a, se kouri yo kouri epi yo menm y ap tire, y ap tire epi yo fèmen baryè yo kòmanse tire mari m nan yo ansasine l anndan nèt, yo pa menm ban m kò a. Èske sa pa rive yo konn gen, mari w lan konn di w gen moun ki fè tantativ dasasina sou li deja, ke l gen pwoblèm ak. Wi, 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 li te di m sa. Jodi a fè 15 jou. 16 mas, a midi edmi li vin lakay, li di m konsa l antre nan biznis li a, l ap fè mizik. Gon patnè nan sit la, m pa konn si se kouzen Echenn, m pa konn si se frè Echenn, gen yon jòkè nan men l, li kole jòkè a avèk mizik pa l la. Li menm, li pran, li fèmen, li pran kle li, li fèmen biznis la, ke li fèmen l ale. Sou 3 jou, nèg yo rele l bò kay Dadi a dèyè a, yo fè l esplikasyon. Li di e derespektan, yo pa ka fè, y ap bwè, epi pou misye fèmen. Misye esplike m tout sa, m di ou pa bezwen ke sa. M jwenn avèk Dadi, m di Dadi sa k ap pase konsa nan ou menm avèk Papouch. Dadi di m konsa men kòman bagay la ye, men kòman. Lè m balanse pawòl Papouch avèk pawòl Dadi, m wè pawòl yo pa fè menm. Misye di m li p ap rete, li pral Sendomeng. M di misye poko ale. Misye di m pral, li santi l menase, li p ap rete, li pral Sendomeng. M di misye tann mwen. Yo gentan fè plas pou misye Sendomeng pou l al desann Sendomeng. E mwen di misye poko ale. Tann mwen. M ap regle sa. Anben, men solisyon an, men rezilta a. Se lanmò misye nan. Konbyen timoun misye kite nan men? Nou gen 2 pitit. M gen Edwina Dieudonné ki a laj de 13 ans. M gen Kervens Dieudonné ki a laj de 7 ans. Sa vle di l mouri kite 2 timoun ki li gache yo gache avni l, yo lage 2 timoun a 2 bra balanse. Èske misye konn manyen zam ilegal? Non, li pa gen zam, li pa gen anyen. W ap wè depi lari an cho, l wè lari an cho, li di m chou, ann fèmen biznis nou, nou rantre. Nou ale nou kouche. Si nou pa ka sòti nan demen tou, nou rete. Depi konbyen tan n ap viv nan zòn nan? M fè biznis nan zòn nan depi, li menm li leve nan zòn nan, m fè biznis nan zòn nan depi 2007. E nan zòn nan nou fèt, nan zòn nan nou te. Ok. Men li pa gen lòt timoun deyò? Non. Non, li pa gen. Ok. Mèsi. Mwen fin pale avèk Papouch. Epi m di Papouch m ba Kwadèboukè wi. Epi di Dayo degaje w al Kwadèboukè paske lari a pa bon. Se an soti m Kwadèboukè, m tande lanmò Papouch. Men mezanmi poukisa? Poukisa? Nèg la i pa nan delenkan, i pa nan chimè, i pa nan vòlè. Mezanmi poukisa? Poukisa? Kisa Papouch ye pou ou? Hein? Kisa Papouch ye pou ou? Zanmi m ke l ye. Zanmi m ke l ye. Zanmi m ke l ye. Zanmi m, zanmi m ke l ye. Fon sèl pou mwen, antanke yon jèn ki t ap travay di, antanke yon jèn gason ki konbatan pou l chache lavi pou pitit li, M vle pou yo fè m jwenn kadav Edwin Dieudonné pou m antere l ki andedan nan kan an. Paske li pa yon vòlè, se yon moun ki t ap travay di pou l te wè si l ta leve 2 pitit. Antanke yon jèn gason nan yon peyi konsa, depi a an 2007, li fè biznis, depi lè nou renmen, an 2008, nou anfante, nou gen timoun, n ap soufri sou teren ansanm. Li pa ka pase konsa, fò yo di yon mo, fò leta leve vwa l pou yo fè m jwenn kò a pou m antere l, fè fineray pou mari m. Di nou non, èske gen anpil moun ki rete nan kan an? Kan an, pandan m ap di w sa, ou pa ka rive pre paske te anpil katouch ap tire, si w ap rive pre w ka mouri, m pa ka rive pre pou m ka di w si gen anpil moun anndan. Ou pa t konn ale oparavan depi lè pa t ko gen gwoup gang nan? M pa konn antre nan kan an, men biznisman m fè yo konn vin achte nan men m, men m pa konn antre penetre nan kan an. Ok. Li pap kite m grangou man papa pa pouse e tonton m li ye tonton m li ye pou kabouch pase nan fason sa nan figi nou an sa fè konbyen bay sa fè mal pou pèdi papouch nan kondisyon sa mezanmi men m bezwen gason papouch pou m pa m pa menm yn moso nan papouch pou m al ti mete l yon kote pou m konnen papouch te antere nou bezwen kadav papouch m bezwen vye papouch. Mwen menm, nou pa kapab ankò, mwen se yon jèn ki leve nan galèt grefe, mwen se yon òfelen ki nan galèt grefe. Manman m mouri, grann mwen mouri, m pa, e se la m leve, se la ki espwa lavi m. Politisyen yo, nou menm nou. nou pa nan politik nan zòn nan. Yo fè konnen se gang nou ye. Nou menm nou leve nan galèt grefen, nou pa gen pèsòn nan peyi a. Leta mete yon gwoup nan galèt grefen, nou menm leta pa janm pote èd ba nou. Se gwoup leta mete nan zòn nan, se li yo sipòte. Gwoup moun sa yo leve kont nou, yo gen zam nan men yo. Nou se òfelen, nou pa gen moun ki pou ede nou. Se lòt moun k ap fè nou gras, ap lonje men ba nou nan zòn nan. Nou pa konn sa pou nou fè, nou p ap travay. Nou nan chomaj. Nou nan chomaj, nou pa konn sa pou nou fè mezanmi. Mwen se jenès peyi a. Mwen ta renmen leta ta ede pèp anba, pèp galèt grefe, nou sitiye n anba Pènye. Nou se jenès, nou se de moun k ap etidye, ki nan inivèsite. Nou pa konn kisa pou nou fè, nou nan inivèsite, nou gen espwa leta ta di yon mo pou peyi, pou galèt grefe, an jeneralman pou Pènye, pou Ayiti. Mwen menm, mwen te Brezil, lavi a pa t twò bon, mwen retounen anba galèt grefe. Lè m retounen anba galèt grefe, sa vin pi mal pou nou menm. Mwen pa konn sa pou m fè, m pa ka manje. M nan grangou, m ap mande leta ayisyen, moun ki konsène yo. Paske mwen menm m pa konn mache, m pa gen kòb, m pa konn anyen nan peyi a. Mwen pa konn minis jistis lan. Mwen pa konnen ki leta ki nan peyi a ki pou sipòte nou, nou menm galèt grefe. Kòm yo di se gang nou ye, nou menm nou pa gen zam nan men nou, nou de bra balanse. Nou mande minis jistis la fè yon fason pou nou menm. Nou pa gen moun, nou pa gen manje, nou pa gen anyen pou, nou pa gen lekòl, nou pa konn sa pou nou fè. Nou pa gen leta k ap sipòte nou. Mwen se yon jèn nan peyi a akoz de ensekirite. Yo vòlè paspò m, yo vòlè rezidans Brezil mwen. M te gen yon rezidans 5 an, yo vòlè l. M ap mande leta, minis jistis la di yon mo pou pèp galèt grefe. Mwen pa konn sa m fè, m se yon òfelen, m lage de bra balanse. M se yon inivèsitè. Se yon kalamite nan zòn nan. Bagay ki plis fè m mal, lè yo reyaji mal, yo pran devan. Yo pran devan y al fè manti sou nou, yo di nou se si, nou se lòt bò, nou se gang, n al atake, n al sesi, n al se lòt bò. Pa t janm gen bagay konsa. Ou konprann? Gen fanmi ki kite katye a la, se fanmi inosan ki pa lan anyen, ki pa janm, ki pa janm lan anyen bon bagay, moun byen elve, ki fè edikasyon pitit yo. Kounye a pou wè se moun sa yo k ap kouri kite kay yo. Mezanmi si w parèt lan zòn nan tout moun kouri kite kay yo. Se vin tire. Si yon moun fè yon koz. Si yon moun fè yon koz, yon moun touye yon moun, se menm si l te rete nan mitan 1000 moun, èske se pa moun nan ki pou peye ranson l? Se moun nan pou peye ranson l. Mezanmi, yon moun fè yon koz, yo ale, yo boule dènye kay nan peyi a, yo boule kay, yo boule kay, yo boule kay, tandike moun yo pa gen rekonfò, moun yo boule kay yo pa gen rekonfò. Gen yon dam ki rele Mona ki gen pitit li depi yon mwa lopital, l ap okipe pitit, pitit ap fè operasyon. Yo boule ti kay madanm nan nèt. M ap pale, m ap pale, se lanmi lanmi. Se lanmi lanmi, ou pa fout kout pale pase m. E lanmi lanmi, e lanmi lanmi. N ap byen pale. E lanmi lanmi, e lanmi lanmi, si yon moun fè yon koz se li ki pou peye koz la. Menm lè e te yon frè m li te ye, menm lè se te yon frè m li te ye, li te soti nan menm santral. Se moun nan ki pou peye yo. Yo fè anpil, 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 anpil aksyon. Kouzen m nan la, se yon moun ki pa janm gen tan. Se yon moun ki pa janm gen tan. Se yon moun ki pa janm branche nan tenten. Ki pa gen tan pou bagay konsa ditou, ditou. Li fè 2 ti pitit, se edikasyon pitit li l ap fè. Men madanm kouzen m nan, se la yo ye, men biznis yo. Mezanmi, malere annik ap pase nan wout la, yo kenbe ma, yo kenbe Papouch, yo bat Papouch, sèl Papouch ap goumen, li pa jwenn yon moun pou ede l. Kounye a yo pran gen 2 polis ki vin ap pase nan yon machin, yo kouri, yo pran konnen lontan depi yo te mèt se yon vòlè w pran, ou ap kraze l depi polis parèt li pran nan men w se fini. Yo deklannche zam sou polis la, zam nan pran kouzen m nan, san yo bade dènye devan polis la, kounye a yo oblije lage, yo oblije lage e Papouch ba yo, yo boule Papouch, nou youn fanmi an pa wè figi Papouch, nou youn fanmi an pa wè figi Papouch. Yon ti gason 30, 39 an, se yon timoun ki leve la nan mitan nou, se pa moun ki lan vagabon, si l te lan vagabon.